Vini nou fè yon glaseado espejo de chocolate ansanm avèk mwen. Dakò? La m mete 100 gram dlo, m ap ajoute 200 gram sik, epi mwen pral pran spatul mwen pou m kapab dilye sik lan nan dlo a. Pou aprè sa, n ap pase l sou dife. N ap desann dife nou byen ba. Si dife a twò wo, l ap bouyi, l ap brile. La m ap depoze yon ti dlo nan yon resipyan pou m kapab al ajoute jelatina m nan. Ok? Jelatin, jelatina, pou l kapab mete l. Pou jelatin nan se 10 gram an poud. Sa e sak an poud lan, men si w gen fèy jelatin nan li pa yon pwoblèm, w ap sèvi avèk 5 fèy. Tande, 5 fèy jelatin. Men mwen menm, mwen genyen e sak an poud lan, mwen sèvi avèk sak an poud la, ki pa yon pwoblèm. Tou lè 2 sèvi. La nou wè li kòmanse fè boulbouha, li kòmanse a lebilisyon, mwen pral desann li, mwen pap kite l pou l bouyi. Si m te gen yon tèmomèt, mwen t ap desann li ak 103 degre Celsius. Men mwen pa gen tèmomèt, mwen jis kontwole li konsa. La mwen mete 100 gram lèt. 100 gram lèt lan, se krèm lèt wi, se pa lòt lèt, krèm lèt. Ok? M kwè yo rele l nata tou. Nou bwase li byen bwase. Lè nou fin bwase li, nou pral ajoute lòt 2 engredyan yo. Dakò? Ki se chokola avèk jelatin nan. Nou wè m ap bwase li, m fin bwase li la. Sa se jelatin nan mwen te mete fonn nan dlo a. Ok, m ap vide l ladan l. Kounye a mwen fin vide jelatin mwen an, mwen bwase li, m pral ajoute 150 gram chokola. Chokola ki fèt ak lèt. Ou kapab mete chokola nwa, ou kapab mete chokola blan. Mwen menm m te fè pa m nan ak chokola blan. Dakò? Nou fin, nou wè lè mwen fin mete chokola a, mwen pase l nan paswa, paske pou tout bagay ka byen fonn, pou l pa gen okenn ti kras ladan l. Dakò? Si w genyen yon batè.